Mizik sa ki se Men Nou ki te sou premye pwojè albòm Fidèl la. Lè Ti Kalol kite Septan, misye deside pou l fè djaz pa li ki se Fidèl la. Fidèl la de Ti Kalo avèk maestwo Junior Fleury nou konnen ki te pase nan Septan tou. E misye te fè yon ti tan kòm maestwo septantriyonal, yon twonpetis. Se la n ap pale de maestwo Junior Fleury. Abè te vin gen pwoblèm antre 2 mesye yo e djaz lan fann an 2, vin gen Fidèl de Ti Kalo epi genyen Fidèl la. Fidèl la, li rete pou Maestro Junior Fleury, epi Ti Kalo li menm l al fè Fidèl la. Ok? Fidèl la, l fè Fidèl de Ti Kalo. Men fè Fidèl de Ti Kalo, se avèk tout ekip ki te ansanm avèk Maestro Junior an, genyen Maestro Junior pou kò l ki te rete, ki kontinye avèk Fidèl la, men tout ekip lan nèt, nèg yo te ale, y al fè Fidèl de Ti Kalo. Ebyen Fidèl de Ti Kalo ki te genyen kòm manadjè djaz lan, e la n ap pale de Jenny, manadjè Jenny e ki se te manadjè Fidèl ki te toujou e depi lò e misye te kite Septentrional e depi avèk Maestro Junior e depi nan Fidèl la. E Jenny te toujou la ansanm avèk yo kòm manadjè. Ebyen, rive nan lè misye vin gen separasyon an avèk Junior, Jenny ankò li toujou nan bò Ti Kalo an. Èske relasyon yo te kòmanse depi nan Septentrional? Bon, sa, m panse sa. Paske Ti Kalo, jan m t ap di nou yè, misye s on pèsonaj, misye marye. Li gen madanm ni k ap viv isi a Pòdepè, ke misye kite avèk madanm ni ke l pa divòse, epi l rankontre Jenny, epi yo fè bagay yo ansanm. Depi nan Septentrional, li rankontre Jenny, epi yo fè bagay yo ansanm. E Jenny kòm konkibin ni, men Jenny se te manadjè l osi. Ebyen, kontinye avèk Fidèl de Ti Kalo, vin gen pwoblèm antre 2 moun yo. Yo toujou nan pwoblèm, Jenny avèk Ti Kalo toujou gen pwoblèm. Dèfwa yo toujou nan kont, goumen konn met pye, men aprè yo toujou jwenn yon chimen dantant, yo rezoud pwoblèm yo. Ebyen, e semèn sa a nou te bay enfòmasyon an kote te gen pwoblèm antre yo menm. E ta sanble Ti Kalo vin gen pwoblèm avèk Jenny, gen moun ki fè kwè ke selon enfòmasyon ki vin jwenn nou, Ti Kalo deside pou l kite peyi a, pou l antre vè Lèzetazini, epi misye t ap rete laba, epi misye gen yon fi l t ap marye avèk li, epi pou regle afè bay rezidans li. Jenny kòm manadjè Ti Kalo, manadjè l epi mennaj li osi, men y ap viv nan kay. M pa konn kòman m kapab rele sa. Ok, m pa konn kòman m ka rele sa. Yo pa marye, men y ap viv nan kay. Yo pa gen timoun tou. Paske Ti Kalo l marye deja e l poko janm divòse. Madanm ni ap viv Pòdepè. Ok, m panse se sa. E misye deside pou l antre Etazini epi l ap tou rete. Diskisyon pete, Jenny pa dakò, li di negatif. Ti Kalo p ap fè yon pa. Selon enfòmasyon ki vin jwenn nou, nan diskisyon, Ti Kalo frape Jenny. Li frape Jenny, Jenny pran yon kou sou zye li, e m te kapab di, li pran yon kou yon move kote, epi goumen mete pye, epi Ti Kalo sove, misye pran direksyon èpòt pou l antre vè Lèzetazini. E Jenny avèk anpil dilijans, li deja stope Ti Kalo, li fè pran misye èpòt, yo arete misye, mete misye nan prizon. Misye fè kèlke minit nan gadavi, apre sa e prizon dirèk, gran prizon. An vandredi, misye al nan gran prizon. E lendi pou misye ta lage, lè Jenny prezante devan jij lan avèk Ti Kalo pou yo trete bagay lan, fanmi Ti Kalo, madanm ni, dam sa ke l te ansanm avè l, ke l te kite l, e pou l te ansanm avèk Jenny. Se menm dam sa a pandan l nan prizon, sa enfòmasyon ke m ap ban nou, se menm dam sa a pandan l nan prizon ki voye moun al wè misye, pote manje pou misye, e fè yon seri de bagay pou misye. An lendi maten, madanm nan debake, fanmi Ti Kalo debake soti Pòdepè, antre Kap-Ayisyen. Nan tribinal lan, deblozay pete, moun yo ap di yon pakèt bagay ke Jenny li menm, bon, avèk anpil otorite, li di, bon, li pa t vini pou tout bagay sa yo, si moun yo pa ka fè lapè, pa ka fè silans, li menm l ap vire do l. Epi, Jenny ale, li kite Ti Kalo, yo tounen Ti Kalo nan selil kote li te ye an. Epi, an madi, Jenny tounen, men l te pwomèt depi moun yo fè menm jan, gen menm reyaksyon an, l ap fè menm sa l te fè an, l ap vire, l ap prale, l ap kite Ti Kalo. Jenny prezante, bagay lan rive devan lajistis, devan jij yo, epi jij lan tranche, yo tande 2 moun yo. Ebyen, kòman sa fini? m panse ke li fini, bon, m kapab di an favè Jenny. Ti Kalo, nou konnen, bon, misye se yon jèn gason de septentrional, misye t ap travay. Depi lè l nan Septan, se ansanm avèk Jenny ke l te ye. Misye fè ti ekonomi li, e Jenny osi. Yo gen yon kay ke yo t ap bati. Kay lan potko fini, men se ladan l ke yo te abite. Yo gen yon bèl kay. M raple nou, nou gwoup, nou chat room kote Ti Kalo t ap pale, l ap di, yo di Ti Kalo li menm li pa gen prensip, li pa met disiplin. Pandansetan, men l gen yon bilding ke l ap konstwi la, oke? Se de menm bilding sa ke m ap pale nou. Ebyen, piske moun yo, yo rive nan yon faz, se separasyon, yo p ap ka kontinye ankò, paske Jenny estime ke Ti Kalo bat li, bagay la rive devan lajistis, Ti Kalo pran prizon. Nan tèt pa l, bon, Ti Kalo p ap janm bezwen l ankò. Yo p ap janm kapab rete ansanm ankò, se separasyon final. Enben, yo te gen yon kay ke yo te fè ansanm, yo te fè l a de. Men ta sanble papye kay lan, se sou non Jenny ke l te ye. Ok. Papye kay la se sou non Jenny ke l te anrejistre. Yo te gen kay la pou yo de a ansanm e yo te achte yon machin ansanm. Sa k rive pase, papye kay lan se sou non Jenny ke l te anrejistre. Yo tranche, Jenny pran kay lan. Sa vle di, jodi a, nan moman ke m ap pale avè nou an la, se vre ke Ti Kalo li gen, li jwenn liberasyon l, men misye pa ka pase bò kay lan. Ok, nan zòn, nan perimèt kote kay lan ye a, Ti Kalo pa ka fè zòn sa. Misye pèdi, bon, li pèdi kay lan. Tout sa l te envesti nan kay sa ke l te fè ansanm avèk Jenny, manadjè li, madanm ni, antre parantèz. Misye pa ka pase nan zòn sa ditou. Epi, machin nan ke yo te achte ansanm, ki te sou non Ti Kalo, se machin nan tou senpleman ke misye benefisye avèk kèk bagay rad li ke l te genyen nan kay la. Ok, se sa ke misye li menm, li benefisye nan minit ke m ap pale avèk nou la. Wi, misye jwenn liberasyon l, men misye pèdi, kòman moun yo te kapab di, tout avwa li, tout sa l te depanse pou l te reyisi kay sa. Se yon kay ke misye kòmanse konstwi depi lè l nan Septentrional. Yon bèl kay, ok? Misye te kòmanse konstwi avèk Jenny, men ki pa madan marye l, madan marye misye ap viv isi a Port-de-Paix. Ok? Misye pèdi kay lan e machin nan tou senpleman misye benefisye. Sa vle di nan minit ke m ap pale avèk nou la, separasyon total antre Jenny avèk Ti Kalo ki se atis sa ke l t ap manage e ki se te mennaj li osi. Kounye a kesyon pou n ap poze, ki avni Ti Kalo avèk djaz li an ki se la fòmasyon Fidèl? Ki avni Fidèl? Ok. Si toutfwa misye genyen de opsyon. Gen moun ki konseye misye, se swa misye li retounen nan vil natal li, nan fyèf li, ok, a Pòdepè, tounen nan baz li, oubyen l kontinye l fè djaz li, oubyen l fè Fidèl, e paske misye, depi isi misye te gen djaz li ki te se te Solid Number One, e nou konnen isi l chaje mizisyen, chaje nèg ki gen talan, oubyen l tounen avèk Fidèl, li baze djaz li isi a Pòdepè, oubyen l kapab toujou rete Kap Ayisyen tou. Oubyen misye antre Etazini. Definitivman l kite peyi an. Misye gen de chwa sa yo, selon anpil moun, se sa ke yo menm ke yo panse ke misye ta sipoze fè. M panse ke nou menm ki k ap swiv tou, ki anba live lan, e nou gen konsèy pa nou pou nou pote pou misye. E pa sèlman kesyon avni Fidèl, men nèg lè w marye, ou kite madanm ou, ou avèk yon fi, fòk nou bokou plis entèlijan mesye, ok. Gen de bagay w ap fè avèk fi sa, e menm si w kite avèk madanm ou pa divòse avè l, e madanm ou, madan mari w, e fòk nou bokou plis entèlijan. M panse ke sa k rive a, lè m di nou fò nou bokou plis entèlijan, nou ka konprann sa m vle di. Si misye te aji avèk plis entèlijans, avèk tèt, jodi a, bon, se vre se yon kay, se pa vi misye ke l pèdi, misye te goumen, li te travay, li toujou gen kouraj kòm jèn gason, Ti Kalo se yon jèn, ok, se yon jèn gason. Gen anpil bagay ke misye kapab toujou fè, li kapab toujou bati yon lòt kay. Men, si misye te fè bagay yo avèk tèt, li te reflechi, e chak aksyon ke w ap poze, 10 000 fwa ou reflechi l, ou medite l, ou rezone l, e petèt sa li te kapab sòti yon lòt fason. Li te kapab sòti an favè misye. Jodi a misye pèdi kay la. Ebyen, e n ap poze kesyon, ki avni Fidèl? Si misye deside l antre Etazini, li pa tounen, sa vle di èske Fidèl se yon djaz ki sanse bankal, kòm a di mèt wòk Klavawòch? Èske djaz la ap tou kraze? Bon, selon mwen menm, djaz ap tou kraze, se nèg y ap ranplase. Paske lè w di Fidel, ou di Fidel de Ti Kalo. Si Ti Kalo pa la, djaz kraze. Ok, se menm jan lè w di Disip, ou di Disip de Gazzman, Gazzman pa la, djaz kraze. Nu Look, Ale Larivière pa la, djaz kraze. Mass Konpa Gracia pa la, djaz kraze. Sa vle di, se te, Fidel lan se Ti Kalo ki bagay lan, ki gon ekip de mizisyen k ap jwe avèk li. De menm pou yon pakèt lòt djaz. Bon, m pa kapab di l pou Klass, si ale la, e si Richie pa la, se Klass kraze, m pa kwè sa. Paske se pa Richie Klass lan, ni se pa Pipo ki Klass lan. Ok? Men gon se de djaz, si kreyòl lan, si Ti Joe pa la, kreyòl la kraze, pa yon djaz. E Ti Joe pa la, gon ekip de mizisyen k ap jwe avèk li, men se pa yon enstitisyon ke l gen vrèman. De menm pou Nu Look, Disip, pou m site sa yo sèlman. Il en est de même pour Ti Kalo. Ti Kalo pa la, djaz kraze. Ke misye retounen, selon anpil moun. Ebi. Ok. Ke misye tounen, e n ap fè sa aprè Ebi. Ke misye tounen nan fyèf li Pòdepè, oubyen misye li antre vè Lèzetazini. Paske gen pwoblèm chantè lòt bò a. Lè m di lòt bò a, gen pwoblèm chantè lòt bò a. Baba Fusion, gen pwoblèm chantè lòt bò a. Ansler Belizaire, anfòm, anfòm. E pataje live lan. Gen pwoblèm chantè lòt bò a. Gon pakèt nèg k ap betize devan djaz e laba, e Ti Kalo, nou wè sa l fè nan Mass Konpa dènyèman, nou wè sa misye fè nan Disip lan. Sa vle di, Ti Kalo, gen nèg jodi a, avantaj yo se chantè studio ke yo ye. Ti Kalo, pwen fò misye l pa nan studio, men an live misye ap bat nenpòt ki nèg. Son, m te ka di, son frontman anraje ke Ti Kalo an li menm ke l ye, lè l kanpe devan yon djaz. Son nèg jodi a, si Disip gen pwoblèm chantè, ou ka mete Ti Kalo devan Disip, ou ka mete l devan Mass Konpa. Ok? Ou ka mete misye devan Nu Look. L ap fè sa pou l fè a. On djaz tankou Zenglen, Ti Kalo ap fè l trè, trè, trè byen. Ok? On djaz tankou Zenglen, Ti Kalo ap fè l trè byen. On chwa de Ti Kalo anndan Zenglen, m panse ke sa l kapab pote bokou pou lekip de Zenglen. Sa vle di, dèyè an gen pwoblèm chantè. Epi, chantè sa li menm, l ap. Bon, gen moun ki estime ke se mank de disiplin. Bon, nèg la fè chwa l. Misye te nan septan. E misye gen yon mòd de vi, li gen konpòtman pa l, li gen fason pa l ke l reyaji. Jodi a, misye pa nan septan, li ka nan nenpòt ki djaz, li fè djaz pa l, m panse ke misye t ap mache avèk djaz li. E gen de bagay pou nou eseye konprann. Gen djaz nou tande k ap fè bri, djaz la ap mennen vrèman, mizik li ap mache. Men, isi ann Ayiti, jan n panse ba yo, se vre gen pwoblèm ensekirite, men djaz sa yo pa kanpe non. Ok, yon djaz tankou Fidèl, djaz la pa kanpe ditou non, djaz lan se djaz ki jwe nan tout peyi an. An depi de tou, il en est de même pou Mass Konpa pa egzanp. Jodi a, ki nèg ki pral di m gon djaz ki jwe plis ke Mass Konpa nan peyi an? Bon, sitou nan Nòdwès. Nan yon mwa, Mass Konpa jwe nenpòt 10 fwa wi la. Si l pa plis. Nan Nòdwès sèlman. Sa vle di se yon djaz ki jwe anpil. An depi de tou nou tande pwoblèm peyi, sa pa anpeche ke djaz sa yo toujou an aktivite. De menm pou Ti Kalo. Misye gen djaz li, bon, gen moun ki estime ke se mank de disiplin, prensip ke misye pa genyen, ki pèmèt ke jodi a li pa nan Septentrional. Li pa nan septan, lavi nèg la pa fini. Misye toujou konn chante, li toujou gen talan, talan la. Ok? Talan sa anndan l li ye. Misye te vin nan septan a tout talan, se pa septan ki fè l. E si l pa t bon, li pa t ap nan septan. Èske jodi an tou, e misye ta gen opsyon kòmsi pou l ta tounen anndan septan? Paske gen moun ki estime ke septan manke misye e misye l manke septan. On retou Ti Kalo anndan Septentrional la fè septan trè byen. Paske septan, m pa ban nou manti, li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm atis. Li gen yon pwoblèm, yon frontman. Li gen pwoblèm chantè, ok? Pa bay tèt nou manti. Septan, depi lò ke Ti Kalo li menm li kite septan, m pa wè kòmsi septan li jwenn moun nan k ranplase misye. Ok, nèg ki la yo ap fè afè pa yo. Men Ti Kalo, on santi vid lan li pa konble anndan Septentrional. Jiskaprezan, septan toujou bezwen Ti Kalo. Sa kapab toujou rive, jan bagay yo te fèt, Ti Kalo ka, oubyen apre misye kite Septentrional, gen de bagay ke misye fè, deklarasyon ke misye te fè, nou konnen jan djaz sa yo ye deja. Gen de deklarasyon ke misye te fè, yo ka pa fè ekip septan plezi, oubyen yo ka deside pa kontinye avèk misye. Reyavantire yo avèk Kalo. Men, m panse ke retou misye anndan septan la fè misye trè byen. Antre vè Lèzetazini, etabli l laba, entegre yon djaz. M panse ke l ap fè misye byen osi. E misye gon pakèt djaz laba ki gen pwoblèm chantè, Ti Kalo kapab fè mye ke yo. M pa pral antre dan lè detay pou m fè l menm jan avèk yon seri de moun, pou m di ke misye, li te ka fè tèl djaz pi byen ke tèl chantè, misye pi bon ke tèl chantè. Non, m pa di, m pa fè l konsa, men m rekonèt ke misye se yon valè, se yon talan, se yon talan ki konfime. Misye boure de talan sa, y a pas sorti de là ke Ti Kalo se yon trè bon chantè an live. Misye gen pwen fèb li nan studio. Se menm jan tou jodi an gen de nèg w ap di yo gen pwen fò yo nan studio. Ok? Semèn sa a, bon, ann fè yon ti kite Ti Kalo an pou n antre nan, pou m jis ilistre sa m ap di nou an. Lè w pran tankou yon mizik tankou Zefele pa egzanp. Zefele avèk D-Perfect. Bèl mizik, misye delivre nan studio, se yon chantè k ap chante. Men jiskaprezan mizik la rete yon defi pou misye. An live. M pa kwè e mwen k ap di nou l. Jiskaprezan, mizik la rete yon defi pou misye. M pa di se yon pwoblèm ke misye pa yon bon chantè pou sa. M pa di l pa konn chante pou sa. M jis pran yon egzanp pou m ilistre sa m ap di nou de Ti Kalo, gen anpil moun ki estime ke pwen fò misye l pa nan studio. Gen moun ki estime ke misye pa delivre nan studio. Men nan live l ap bat nenpòt ki chantè. Ou mèt mete l anfas Gracia Delva, l ap fè sa pou l fè a. Ou wè m al trè fò, ou wè m di Gracia Delva. Nan live, ou met Ti Kalo devan Gracia Delva, devan Gazzman Pierre Couleur, l ap fè sa pou l fè a. Ok? L ap fè egzakteman sa l gen pou l fè anfas nenpòt ki chantè. M byen di an live. Jan m di nou an, men nan studio, sa ka rive misye pa konble atant ou. Li pa konvenk ou nan studio. Men sa pa anpeche ke misye se yon trè bon chantè, yon bon chantè. M pa di yon gran, men misye se yon bon chantè. Ok? Sa se pou l'affaire de Ti Kalo e madam mesye. Nou konnen semèn sa, bon, semèn sa, sa k domine l, se atis arete manadjè, epi manadjè arete atis, wi. Wè. Se, semèn sa se atis arete atis. Non, atis arete manadjè. Tankou m ap, m se manadjè yon atis, atis la arete m, epi mwen menm kòm manadjè m arete atis. E sa l ye semèn sa. An palan de atis arete manadjè epi manadjè arete atis. Nan ka Ti Kalo an, Jenny kòm manadjè li arete atis lan ki se Ti Kalo epi mete l nan prizon epi fè misye fè, misye fè 3 jou hein, misye fè 3 jou, 2 ou 3 jou nan prizon. Isi a Pòdepè, Zogawata, Mike Design, nan ka sa se atis lan ki arete manadjè. Nou te konn pwoblèm nan deja, m te eksplike nou l yè deja, men kisa m kapab ajoute kòm detay jodi an, se ke manadjè an jwenn liberasyon l, ok, misye jwenn liberasyon l. La n ap pale de Mike Design, kote misye se li k t ap manage yon atis tankou Zogawata. Kongo Baya, pou moun k ap tande n la, k ap gade n pou la premyè fwa, nou, n ap pale de Kongo Baya, n ap pale de mizik ke misye fè, kòm mizik de referans, pou n idantifye misye, ki se Kongo Baya, n ap pale Zoga. Ebyen, misye estime ke manadjè an t ap mal jere l, ba yo, yo pa ka kontinye fonksyone ansanm. Misye deside, li di l pa fonksyone avèk manadjè ankò, epi deblozay pete, manadjè pa dakò, misye mande chanèl YouTube, manadjè pa dakò bay chanèl YouTube, epi misye fè manda, epi l pran manadjè an, deplase l la, epi mete l nan gadavi. Epi misye fè 2 jou nan gadavi, n ap pale de Mike Design de Parallel Media Group, hein. Brutus kontan. Brutus semèn sa se manadjè arete manadjè, epi atis, manadjè arete atis, epi atis arete manadjè, men. Ok, Mike Design, misye fè 2 jou nan gadavi, epi yè misye jwenn liberasyon l. Yè m t ap gade Zoga tèt frèt, misye te sou, m t ap gade misye nan yon espas kote m te ye, misye te antre, misye te vin regle zafè li, epi misye trè kalm, epi manadjè a nan prizon. Ok. M panse ke m ap vini avèk manadjè an bò isi an. M ap vini, m ap salye Gaba Michel. Gaba Emmanuel Saint-Île, wi, Gaba Michel. M ap vini avèk Mike Design e Zoga nan emisyon sa pou n konnen de kwa il en était question, madam, mesye, ki pèmèt ke bagay lan rive la. De nèg ki fè anpil tan y ap fonksyone ansanm. Mwen menm, lè m al nan Parallel Media Group, m toujou jwenn Zoga nan Parallel la, e kote misye gen estidyo li, l ap fè foto. E m toujou jwenn nèg yo, nèg yo toujou ansanm, m toujou wè nèg yo sou moto ansanm, yo toujou ansanm nan lari. E yo vini nan emisyon sa ansanm. N ap pale de Mike Design ki se yon kondisip, yon zanmi. Men, m bezwen konnen, kisa ki pèmèt ke nèg yo te rive la? Èske Mike li bay chanèl YouTube lan? M panse ke se sa ki te kenbe misye nan prizon an. Definitivman, misye deside li bay li, epi misye jwenn liberasyon l, epi lavi kontinye, man. Ok? Enben, 2021 sa a, man, nou wè bagay. Nou wè bagay. Gen anpil bagay ke nou wè. E pou ane 2021 sa a, e nan biznis mizik sa a. Manadjè ap fè arete atis, epi atis menm fè boure manadjè nan prizon. E gwo dosye, mesye. Ok. M panse ke pou lafè de Ti Kalo, n ap vini avèk plis detay. M panse ke disi lè pwochèn, manadjè Jenny nou la, m eseye kontakte li. Bon, se yon moun ke nou kotwaye plizyè fwa. E manadjè Jenny, depi lè l te nan Fidèl avèk Maestro Junior. E bon, Ti Kalo, se afè pa nou. M ap eseye, m eseye kontakte manadjè Jenny, li poko vle reponn. E Ti Kalo, m panse ke disi lè pwochèn, n ap vini avèk li nan emisyon sa a pou n fè yon ti pale, pou n konnen vrèman e kisa, èske gen lòt bagay vrèman ki pèmèt ke yo rive la e ki desizyon misye ap pran li menm avèk djaz lan ki se la fòmasyon Fidèl. Èske djaz la l ap kraze? Ok. Men m p ap ban nou manti. E djaz ki rele Fidèl lan li gen de trè bon mizisyen ladann wi. M pa swete sa men djaz ki gen pwoblèm mizisyen men. Gon kibòdis andan djaz sa ki rele Sony men. Misye pa gen anyen pou anvye a nenpòt ki kibòdis k ap jwe la. Ok.